Nòvèj pèdi devan Langletè nan koup di mond lan. Nou tout wè videyo a. Men videyo k ap sikile, anpil moun gen kesyon. Mwen menm, m ap vin ba nou yon ti moso verite nan sa ke m konnen. Si nou vle l, n a pran l. Rafrechi zye nou avèk ti videyo a avan. Wi, se li. Kesyon nou tout genyen an, poukisa atakan sa a oubyen jwè sa a ki ap jwe nan menm peyi, pou menm peyi avèk Haaland, pa bay Haaland pas sa klè ke m kwè ke nenpòt nan nou la konn jwe foutbòl, nou tout wè te gen 3 a 4 kote misye te ka fè pas la, ann di sa n konn di yon pas tou gòl. Misye deside pa fè l. Moun ap poze kesyon, mwen menm m pral ba nou sa m konnen. Si nou vle n a pran l, si nou vle nou p ap pran l. Gen nan nou k pral mande prèv, men sonje gen yon pakèt bagay ou kwè ladan, men ou pa ka pwouve l. An nou fè yon ti retrè, paske m sonje m te pale nou, m te di nou, se pa antrenè Ayiti a ki te pwoblèm nan. Paske koup di mond se pi gwo evenman spò ki genyen nan mond lan. Ou ka konpare l avèk Olenpik. Se yon bagay ki gen anpil kòb envesti ladan l e fifa kontwole l. Yo kontwole kiyès k ap vin ladan l, kiyès ki pou tonbe nan tèl plas e kiyès tou ki pou genyen. Se yon bagay ki kòmanse lontan, m pral fè nou yon ti rapèl. An 86, Diego Maradona fè yon gòl avèk men, tout moun rele anmwey. Maradona, gòl! Men se depi lè sa fifa te vle fè Maradona e timoun yo. M ap raple nou Maradona e te yon moun ki te vrèman rebèl, ki pa t janm vle. Yo bay Maradona yon lòt chans an 90, lè li vini nan mondyal, bat Brezil an demi final, rive an final. Lè yo rive an final devan Lalmay, penalite pa penalite, Larjantin elimine. Maradona te toujou di non avèk òf fifa t ap fè l. An 94, yo te vrèman bezwen Maradona, sitou Ozetazini. M pral rale yon ti paralèl, ret avè m pou n ka wè. Diego Maradona avèk Pelé, se te 2 moun ke fifa te dèyè pou antre Etazini, ki pou etabli foutbòl Ozetazini. E n ap sonje an 94, mondyal la fèt Ozetazini. Malerezman, Maradona di non. Pelé di wi. M konnen sa nou pral di. Foutbòl se sou teren l jwe. Sa e foutbòl, ki foutbòl? Èske e menm foutbòl nou te konn ap jwe nan chanpyona Ayiti, lè gadyen an nan kan epi l wè yon sèkèy k ap vin sou li a? Ann al serye. Kounye a fifa ka pa kite sèkèy vin sou ou, men li konn kiyès pou l peye, li konn kòman pou l jere bagay yo. Pele di wi, e si n ap gade nan mondyal Etazini an, Pele, le grand Pele, le roi Pele, avèk yon kravat USA nan kou l, ou ka di, men yon koyensidans, nèg la jis renmen kravat li, ok. Maradona te di non an 94, epi toudenkou, Maradona teste pou efedrin, yon sibstans yo di ki te entèdi. Sèl Maradona. Etazini, paske l di non. Toudenkou, Pele di wi, li pase, Maradona di non, li deyò. Si w vle kwè l, kwè l, si w pa vle kwè l, ok, si w panse e koyensidans. Depi lè sa a, Brezil ap pedale, Brezil ap chanpyon, Brezil pral nan final chak ane. Pou jistan FIFA fè yon deal avèk Nike, avèk Adidas, yon bagay ki mal tonbe. M ap di w pou poze tèt ou kesyon, Romario ki te youn nan pi gwo atakan Brezil an 98, 94, li fenk chanpyon 94, poukisa Romario pa t nan mondyal 98 la? M konnen, si w pral gade, ou pral di, oh, li te blese, li te fè si, rapò te di li fè maledve, li te... Kounye a m ap poze w yon kesyon ou menm ki fanatik Brezil. Èske w panse si Romario la an 98, Ronaldo pa ka jwe, Romario jwe, ou pa panse bagay yo t ap yon lòt fason? W a jije pou kont ou. Toudenkou, Ronaldo pa ka jwe final la. Paske te gen yon paryaj antre Nike avèk Adidas. Nike envesti plis. Zidane, se te Adidas. Ronaldo, se Nike. Jis kounye a w mande yon Brezilyen sa k pase, yo pa kapab. Ou si yo pa konnen? Men kounye a m vle w konn yon bagay. Depi Maradona mouri, rèv Etazini se te pou l toujou mennen pi gwo Ajanten an nan peyi l. Sa m ap di nou la a, si w pral mande m pou m pwouve l, sesi sela, sa e afè pa w. Men m vle w tande epi fè senp matematik. Tout lè Maradona te la, Ajantin pa t janm ka chanpyon. Kounye a w ap di m lè Messi te jèn, avèk lè l kounye a, l pi fò kounye a ke lè l te jèn. Te gen yon videyo ki te sòti, Gonzalo Higuain, li t ap pale nan yon staff epi l di, yo te peye l pou l pa skore, pou l pa fè gòl, paske yo pa t vle Lionel Messi chanpyon. Videyo sa a, li sòti pandan kèlke minit. Lionel Messi te konnen, li wè l, se sa k fè Messi te pran retrèt li nan seleksyon an, li te di l p ap jwe pou yo ankò, toutotan moun sa yo ladan l. Lè yo retire moun sa yo, ma tounen oubyen m p ap tounen ankò ditou. Maradona mouri, Pele mouri. Kounye a si w ap gade FIFA kisa w wè? Ronaldo, Roberto Carlos, tout les grands brésiliens, yo fè pati FIFA. Les Argentins kounye a, depi Maradona mouri an, anpil ladan yo fè pati FIFA. Kounye a, yon lòt bagay. Nan tout sa yo t ap ofri Messi lè l t ap sòti nan Barcelone ale nan PSG, li chwazi Etazini. M konn sa w pral di. Biznis, biznis. Yeah. Menm kote Maradona pa t janm vle fè biznis lan, menm kote Cristiano Ronaldo pa vle fè biznis lan, Messi di, m ap fè l. Otomatikman Messi di e sa l ap fè, bagay yo kòmanse bon pou Messi. Messi te fò, nou pa pale de sa non. Messi chanpyon Copa America, bagay li pa t janm ka fè. Li chanpyon di mond. Ekip la byen jwe. Ekip Brezil la, Brezilyen yo bliye jwe foutbòl. Bon, si se sa w kwè, si w kwè Brezilyen yo jis rete yo pa konn jwe foutbòl ankò. Epi sa w tande a, Messi rantre Etazini, li menm avèk David Beckham, sa w tande a la, Messi se chouchou FIFA. Plas Maradona pa t vle pran an, Messi pran l. Kounya la ann pale de sa k pase antre Nòvèj avèk Langletè. Si nou pa kwè, n a kwè yon lè. Wè sa k fèt la se pa yon aksidan. Nòvèj, ou rive twò lwen pou nou. Nan tout bagay toujou gon trèt, toujou gon moun yo ka achte. Toujou gon moun ki resevwa apèl la. E m garanti w, misye resevwa apèl la. Pa pase balon an bay Haaland. Si w pase l, Haaland pa konn script la, l ap fè gòl. Si w vle panse se sòt misye sòt oubyen l pa t wè Haaland ki fè l ret tann 3, 4 lòt defansè rive ak tout sa l pa fè pas la bay Haaland, ou poko konn kisa k FIFA. Ou poko konn kijan enstitisyon sa fonksyone. M la pou m di w, ouvè zye nou. Nan NFL, foutbòl ameriken, nan baskèt, baseball, tout bagay sa yo se yon seri de bagay ki gen anpil kòb parye ladan yo. Se sa k fè m t ap rele pou Ayiti, m te di nou, podyab ti Ayiti. Èske mwen m pa ta renmen wè yo kite Ayiti jwe foutbòl tou? Yeah! Nou poko gen kòb pou n woule tèt machin sa yo. Nou pa gen bout kann sa nan bourèt nou. Antouka, se pa yon aksidan sa k rive avèk Nòvèj la. M te di nou sa, si Haaland te yon Ajanten oubyen l te yon Brezilyen oubyen l te yon Anglè, m si ke l t ap chanpyon di mond. M garanti w sa. Haaland p ap janm chanpyon di mond. Se pa paske l pa konn jwe, nasyonalite l. Cristiano Ronaldo jamè p ap chanpyon di mond. Paske Cristiano Ronaldo, li gen tanperaman Maradona. Gen bagay li pa t vle fè. Yo di enben oke. On sèl kou, ekip Ajantin nan, tout nèg konn jwe. Epi Brezilyen yo bliye jwe foutbòl. M renmen Messi. M respekte Messi. Men m vin pale nou de kisa enstitisyon k rele FIFA a, kisa l ye vrèman. Sa nou wè sou teren an, foutbòl k ap jwe a, li lwen de rezilta final la. Tout bagay planifye. Alò sa k rive Nòvèj la, se pa t aksidan. Script la te gentan ekri, yo te di kisa k pou fèt. Ou pa sipoze pase balon sa a bay Haaland. Antouka, nou menm, n a fè adisyon pa nou. N a di m sa nou panse nan kòmantè a. Èske n panse se yon aksidan? Tout sa m sot di la yo, se jis koyensidans yo ye? Oubyen nou pral di m, èske w ka pwouve l? Ok. M pa konn kisa nou menm nou ka pwouve. Men moun ki ap gad spò lontan, ki konprann politik ki gen nan spò, mwen menm, tankou moun yo konn di m, m se yon moun k anba bouch anpil granmoun, m tande, m wè anpil bagay, m antre anpil kote, m konn kòman politik sa yo plizoumwen mache. Se sa k fè m te di nou, Brezil poko ap chanpyon. Lè l ap chanpyon an petèt si m anvi m a di nou. FIFA, ou panse FIFA te kontan? Kounye a Pele mouri, yo pa gen anyen pou yo wè avè nou ankò. Nou fin chanpyon 5 fwa, ok. Kounye a la, FIFA chwazi yon lòt ekip. E sonje m di nou sa. Toutotan yon lòt ekip pa pase Brezil, Brezil p ap janm chanpyon di mond. Se pa paske yo pa konn jwe. FIFA kontwole tout bagay. Se pa teyori, se pa anyen, se jis, se konsa politik la ye. Alò tanpri, abòne a paj la silvouplè. Like videyo a, pataje l pou yon lòt moun ka tande. Se pa mal n ap pale FIFA. M jis vle nou wè reyalite ki genyen nan foutbòl oubyen nan spò jodi a. Se pa paske Cristiano Ronaldo pa konn jwe oubyen Haaland pa konn jwe. M panse se koyensidans 4 ekip sa yo ki nan semi final la, gade kote yo ye nan klasman FIFA. Koyensidans ankò, pa gen pwoblèm. Nou panse si misye pase balon sa bay Haaland, yo 2 a 0, match sa pa t ap yon lòt match? Yeah. Ou panse misye pa t ka fè pas la? Antouka, mwen menm m ba nou sa m panse. M la pou deba. An nou pale nan kòmantè a. Like videyo a, pataje l. Ann gad kiyès k ap chanpyon. N ale, epi n ap sib.